A kiyès w ap pale la? Telefòn mwen, se pa telefòn. Ban m telefòn nan. Kòman pou m ba w telefòn? Ban m telefòn nan. Kòman pou m ba w A kiyès w ap pale la? Telefòn nan se pa pa m li ye. A kiyès w ap pale la? Kòman a kiyès m ap pale? Oh! Misye gen telefòn li epi mwen m gen telefòn mwen. L ap mande m telefòn mwen. Lakay zanmi w prale. Wi, lakay zanmi m prale. Kot zanmi an? Ou bezwen e lakay li m prale. Kot zanmi an? Jis ban m telefòn. Non, lakay li m prale. Nou tou kite. Pa met pye w lakay la. Zafè, men ou menm k ap soti. Tande, tande bòs sa. Tande, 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 tande bòs sa. Li jis soti. Li di m konsa ke li pral lakay yon zanmi l. Lè m rele l, m ap rapousib li, li di konsa lakay zanmi l li pral. Lè m rive la, se avè yon nèg l ap pale nan telefòn. Kounye a m di ban m telefòn nan, li pa vle ba li. Men sa pa lojik pou n ap goumen fè diskisyon nan lari, mesye dam. Se de jèn nou ye. Li pa posib pou n ap goumen nan lari. Jis ban m, m di ban m telefòn nan ke li pa vle. Kòman fè m ba l telefòn nan? Kisa misye ye pou ou? Mari m wi. Bon madanm ou frè m pou w ap fè diskisyon nan lari ansanm avè l. Mye vo te kite sa lè ou rive lakay, ou ta kapab jere sa ansanm avè l. Se li menm ki vle, se li menm ki vle. Kòman se mwen Se li menm ki vle. Depi soti lakay la, m ap rapousib li, li di lakay yon zanmi l ke li prale, poutan manti l ap ban mwen. Te m esplike w bagay la. Mwen lakay la, m pral lakay yon zanmi. Kounya lè li rele m m ap pale ansanm avè l, mwen di l m ap vini. Li rapousib mwen, lè l rive nan lari a, li di m konsa pou m ba l telefòn nan. Mwen di konsa se lakay zanmi m nan m prale. M di wi se lakay zanmi m nan m prale. Li di kot zanmi an? M di èske l t ap wè l nan lari ansanm avè l? Se mwen k pral lakay li. E lakay li m prale. Mezanmi, sa se yon kritik ke l ye, se yon wont li ye. Lè nou se jèn fi, nou se jèn gason. Mwen menm m ap toujou, m ap toujou di nou, lè nou poko nan laj pou nou renmen, prefere nou pa renmen. Prefere nou pa renmen lè nou poko rive nan nivo. Paske anpil de fwa nou panse se laj, lè nou gen 20 tan, nou gen 18 tan, nou gen 30 tan, e lè sa nou prè pou nou renmen. Depi nou poko gen matirite, nou pa ka antre nan renmen. Li pa posib, kòman yo pral gade nou, lè gade, men kòman nou ap goumen nan lari a la, epi yo pral se madanm avèk misye. Li menm li pa konprann menm. Depi l wè telefòn mwen sone, depi l wè yon moun ap pale ansanm avè m, li vle di m pa ka leve pye m al la, tout jounen pou m rete lakay la. Li ap soti, mwen m raposib li. Li pa vle pale de telefòn. Poutan ke lakay yon patenè l prale. Èske sa bon? Non, se lojik li ye pou nèg la fè jalou pou madanm li. M konprann. Paske tout myèl sansib pou siwo l. E pa pou kenpòt ti bagay. Jalou sòt sa yo, li pa bon jalou. Tande, tande. Men ou menm tou ti cheri. Li pa lojik tou pou si yon moun rele w epi mari w pa ka konnen kiyès moun ki rele w. Men pandansetan, nou toulede gen tò. Li pa posib ou menm kòm etan gason, ou dwe gen plis matirite ke fanm nan. Li pa lojik pou w ap fè diskisyon avèk madanm ou nan lari. Paske, tande byen. Li soti. Li di konsa ke li pral lakay zanmi l. Mwen, m rapousib li. Poutan ke li kanpe yon kote, l ap pale avèk zanmi an, mwen, m ap swiv li. Li pa si m ap swiv li. Kounye a, li di zanmi an, men tèl kote, l ap vin jwenn li ansanm avè l. Pou sakrifis ke m fè pou li. Non, non, ban m di w, sa ka rive. Sa ka rive tou, ou gen dwa panse sa yon nèg l ap pale nan telefòn nan, poutan se pa yon nèg l ap pale vre. Se sa k fè moral nou dwe wo, mesye. Ok, poukisa ke li pa met telefòn nan sou spikè pou m tande? Ah, misye, pwoblèm misye genyen an, fò w chache jere pwoblèm nan. Se ke lè w ap pale nan telefòn, li bezwen konn ak kiyès moun w ap pale. Bon, lè w konnen, a tou apre la, gon moun ki rele w, w al kache pou pale ansanm avè l. Lè m ap mande w kiyès ki rele w, kounye a ou vini, ou di m konsa, moun nan se rele l rele w, m pa bezwen konnen sa w t ap di. Ah, se yon bagay 1 a 1 li ye, kòmsi la se yon relasyon Messi, Neymar ke li ye. Non, bon m di w pa tene. Li jis lakay li ansanm avè m. Chak fwa m soti, li toujou ap pale nan telefòn. Chak fwa m soti, li toujou ap pale nan telefòn. Jodi a ke li panse ke m ay travay, li panse ke m ay travay. Solisyon relasyon sa pou mwen menm, se pa itilize telefòn menm. Jodi a ki se yon gran jou. Bon, jodi dimanch, gen yon grand final koup di mond ki se Ajantin, Espay. Se lè pou madanm a misye, pou nou te chita nan salon lakay nou, n ap gade ti match nou, a nou de. Se pa lè pou nou te nan goumen. E m ap pote mesaj sa pou chak moun ki ap gade videyo sa. M pral pibliye videyo a, m ap pibliye l pou m kapab, pou moun yo kapab wè. E konsa gen lòt moun ki pral pran egzanp. de sa ki pase nou jounen jodi a. Mwen menm si m te nan pozisyon nou, m t ap wont. M ap pibliye videyo sa. Paske labib di, Hommes, aimez vos femmes. Sa vle di gason an, ou la pou renmen madanm ou, pou pwoteje madanm ou. Paske lè w renmen yon moun, w ap pwoteje l. Èske jan w te kenbe madanm nan la, ou t ap asèpte pou yon lòt nèg kenbe l konsa? E si ou te kase ponyèt li, jan w t ap redi l la? E menm jan tou, Labib di, Femmes, aimez vos maris. Aimez vos maris, sa vle di ou dwe renmen mari w, obeyi mari w. Men m fè twòp jalouzi zòt. Se pa jalouzi. Paske wè apati de jodi a, ou avèl tou fini. Non, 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 tou fini. Ban m di w, ban m di w, pa gen bagay tou fini. Ban m di w. Chak pwoblèm gen solisyon. E lè w di sa la, mwen menm, mwen m pral kriye pou ou. Men sa k pase. Men sa k, men pou l klè, pou l klè. Ou gen telefòn ou la? Ou gen telefòn, ok, ok. Pou klè. Ou kot telefòn pou w la? Gen telefòn pa m nan. Ok. Debloke telefòn sa pou mwen. Ou pa konn kle a? M pa konn kòd la. Debloke telefòn sa pou mwen. M pa konn kòd la. Pa gen relasyon. Se yon match foutbòl ki genyen. Mari pa konn kle telefòn madanm. Madanm pa konn kle telefòn mari. Ebyen, kisa ki mete nou nan pwoblèm la? Telefòn yo? Wi. Aben, m ap kite nou ansanm. Ban m telefòn yo. M pral a telefòn yo, n ap wè relasyon an pral byen mache. Wi, epi yon lòt bagay ankò, lè w gen madanm ou, ou sipoze alèz avèk madanm ou. Madanm ou sipoze alèz ansanm avè w, nou sipoze tanzantan pou n ap gen ti dyalòg ansanm. Se dyalòg ki fè relasyon. M toujou di l sa. Egzakteman. Depi yon relasyon pa gen dyalòg, konnen relasyon sa deja relasyon sa deja kraze. A men, mesye dam, m swete nou, nou jere sa. M ta swete nou pa goumen nan lari ankò. Lè nou gen yon ti pwoblèm, jere l lakay nou. Pa kite lòt moun vin mete ola. Nou gen chans. Se mwen menm, se mwen menm kòm etan ayisyen parèy nou ki la. Men si se te yon blan ki t ap pase la pou yo te wè nou nan tout diskisyon sa. M pa sou blag. Ou wè 2 telefòn sa yo, m pran yo, m p ap ban nou. N ap wè relasyon nou pral byen mache. E gen anpil moun ki ap gade nou la, se telefòn ki mete pwoblèm nan relasyon yo. Ebyen, retire telefòn yo, nou pral wè tout relasyon ap byen mache. Patenè plis, plis diskisyon se li menm ki fè. Plis diskisyon se li menm ki fè. M p ap rete non. Anben ok, mèsi anpil wi. Jis padone l, ke nou retounen nan plas jan nou te ye a. Ebyen m ta swete w fè sa, e anplis tou, pran sa pou yon leson kòm jodi a. Lè madanm ou fè yon bagay, nenpòt sa l ta ye a, pa vin fè diskisyon avè l nan lari. Tann lè w lakay ou, nan salon lakay ou, rele madanm ou, cheri, ou konnen gen quelque chose qui ne va pas, ou konprann, w ap di madanm ou men sa ke li fè w. E ou menm tou madanm, ou dwe soumèt devan mari w. Lè ke w ap soti mari w pa soti, ou dwe obeyi. E si yon moun rele w tou, ou pa gen pou w al nan kache nan beny, al kache nan douch pou pran apèl la. Ou dwe pran apèl la devan mari w, konsa l ap kapab tande. Ok, m swete nou. E kou a l te fè m nan, m vini m remèt li pou m gade si w wè l te dous, pou l santi l. M pa ka rete non. M swete nou bòn vi. Ok. Bòn vi.